Oh! Kòman nou pa bon, papa? Ebyen, ou pa bon tou, pè? Ki gen, ki salopri misye di m ya, ebyen m pa bon tou? E bagay sa, wè e bagay sa k fè m pa renmen pale avè w la. Nou chita n ap fè yon ti dyalòg, ou gentan ap nève. Ou pa gwo sans sa, papa. Chèf! Chèf, m wè w gon ti frekan w ap vann mwen. Atansyon! Wè papa m ou ye, moun. Gad kote l ap dòmi, pè a. Sa k gen la? Gad kote w ap dòmi la. Bay, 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 se sou moun sa mwen avè w lan wi. Ah bon, e pa papa m ou ye, ou toujou kòmsa ap fè gwo kòlè, fè gwo san, e pa sa m pa. Non, rèv la m wè, se zansèt mwen vin ban m boul bòlèt, ou leve mwen. Wap jwenn tafya l tap bwè. Ah, bay tafya wap pale la. Kote w sot la depi maten m chita map tann ou la, kote w sot la? Kay pa tèt mwen an m te rive, pè. Dame. Men gentan inè, eh? M pa t al lontan non, pè. M te rive kot matant mwen an la. Lè m rive m pa menm jwenn li la menm. Atansyon tande, m pale w peyi a pa ban m ase twòp tande. Ah, ou konnen pè, an pasan la menm.